Lè w wè nou pa konn yon bagay, pa vin chita radote de li. Pa vin chita voye monte paske nou renmen sesi, nou renmen sela, nou pa renmen sesi, nou pa renmen sela, nou pa renmen se lòt bò. Sa n ap fè a la p ap ka kraze ni Kadilak ni Bedjine paske yo gen talan. Animatè yo ap toujou bouk yo. Pwomotè yo ap toujou bouk yo. Y ap toujou fè kòb. Poukisa nou menm gwo medya, lè w pran de Carel Pèd, lè w pran de Guy Wewe, poukisa lè yon bagay konsa pase antre 2 moun, si moun sa yo vo anpil bagay nan sosyete a, nan kominote a, poukisa nou pa fè de apèl? Poukisa nou pa eseye mete yon lapè? Poukisa nou pa al chèche konnen si se yon pwoblèm pèsonèl ki genyen pou nou mete yon lapè? Olye nou chak chita n ap voye monte. Voye monte a p ap itil nou yon mèrd. Paske mwen menm selon sa m wè, selon sa zye m ban mwen, m pa t wè Kadilak te kanpe ap chante chante mesye a. Mwen menm se Medjine m wè k ap chante epitou m wè Kadilak ap parèt dèyè l tou move genlè se lè pou mesye a antre a l pa antre lè Kadilak wè sa l oblije parèt pou l ede Bedjine paske Bedjine se tankou se bwa dwat li yo chante ansanm yo featuring ansanm. Ou konprann? Mwen se sa m wè se sa m ka di m pa pral voye monte ni pou youn ni pou lòt. Mwen menm si m gon bagay pou m ta fè kòm nou gentan fè sa pou nou fè a deja m oblije fè menm jan avè nou, se yon antant pou m ta fè antre yo 2 a. Kounye a m wè Carel poste yon disètasyon, yon paragraf, oh sa se yon egzanp li ye lè n ap featuring a moun, fè moun nan siyen, fè moun nan langèt, fè moun nan sesi, fè moun nan sela. Epi n ap pale de zèv moun. Ou konprann? Medjine nan, Bedjine nan mizik lan. Richard mizik lan pa pou li sèlman. Bedjine gen dwa chante l. Paske li ladan l. Li ladan l. Nou nan yon etchenmay chawony, yon etchenmay kalanbè. Kisa etchenmay la itil anpil nan nou? Ok, featuring sa, konbyen kòb Bedjine antre ladan l? Konbyen kòb li jwenn ladan l? Konbyen kòb, lè yo fè analiz, konbyen kòb Richard antre ladan l?